sou yon ray. Donk, jodi a la, nan Pòtoprens, si pa gen yon sakrifis ki fèt pou apeprè 5 a 10 mil moun tonbe nan Pòtoprens, fè m konfyans, n ap pèdi kapital la nan 5 an. E ou panse travay w ap fè nan Nip lan, si yo mete w komisè gouvènman Pòtoprens, w ap kapab? Yo p ap janm mete m. Ki enterè nèg yo genyen pou yo mete m? Bon, se Leta ki patwon gang nan. Ou konnen Leta koz nèg yo toujou egziste. Men travay la pa t ap fasil nan Pòtoprens kanmenm. Ah, e pa vre monchè, e pa vre. Ak Pòtoprens lan, e sèl vilaj, e sèl vilaj la ki divize wi. Matisan pa anyen non. Prezidan Jovenel te achte yon bato ki rele Rambo. W ap tande m? Rambo sa a li gen lansè ladan. Lansè la sa vle di ke li gen kote pou voye bouch zam nan pou atake nèg yo. W ap voye 5 MRAP kanpe devan an. Nèg yo pap ka soti. Epi nèg sou Rambo a ap atake nèg yo wi. Nèg yo pa fò vre, e leta ki fèb. E leta, wi, wi, nou dakò. Gaz ki rele CS la, ke m gen nan men m jodi a, gaz lakrimojèn nan, ki rele CS la. M chaje ladan l, m gen ladan l, men dyaspora ki ban mwen l. Ban m ba l. E gaz sa a kapab toujou lanse sou manifestan. Men anndan sa, ki de asasen, ki de kriminèl, e ou pa kapab lanse CS sou yo. CS se bagay si w voye sou foul ki vyolan, mwayennan ki pral kraze yon biznis, ki pral boule yon kay, ki pral fè yon aksyon. CS la vann 5, 7 dola ameriken. Gon gaz lakrimojèn, gon gaz lakrimojèn sòlda ameriken yo te itilize a Tikrit, ki se vil natal de Saddam. M kwè gaz sa vann 50 dola ameriken. Si w lanse 50 gaz sa anndan vilaj la, ou p ap menm bezwen tire yon kout bal. W ap voye 50 nèg avèk mas a gaz antre pran tout nèg ou bezwen yo. Pwen bar. Men èske nèg Pòtoprens yo pa janm konsilte w e chèche konsèy nan men w paske ou bay rezilta nan yon jiridiksyon e yo menm yo ap chèche rezilta yo pa ka bay rezilta. Yo pa pale avè w? Ki rezilta yo bezwen? Kounye a lè w di rezilta, fò w pale ki rezilta ke yo bezwen. Lè w pale de rezilta. Non men. Ay rezilta anpil. Non, rezilta se konbat banditism lan, jan w ap fè l nan depatman Nip lan. Non, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa nan Pòtoprens. Afè nèg Pòtoprens, chèf Pòtoprens bezwen konbat gang pati. Pa gen bagay konsa. Manti y ap bay? Hein? Manti y ap bay? Manti, blòf, fasè, se ki fasè ke yo ye. Ok, ban m poze yon kesyon sou lavni. Ou konnen, kòm komisè gouvènman, ou se yon nèg ki ekstrèmeman pwisan e popilè. Fò nou di l. Ou konnen tou gen otorite de tutèl. Pou ki rezon ou p ap reflechi pou w kapab chache yon dinamik diminite, dan la mezi ou konnen asosye bandi kapab pran pouvwa epi revoke w? Donk, èske w pa gen entansyon fè de lòt bagay, w ap konprann mwen byen, pou w kapab toujou o pouvwa, pou w kapab ede moun nan depatman an? E fò pa bliye, komisè Muscadin se yon sibaltèn li ye de ministè de la jistis. M gen yon chèf ki se minis de la jistis. Toutafè. Demen maten li ka transfere m, demen maten li ka revoke m. Pwen bar. Sa a m klè avèk li, e sa pa deranje m, men kounye a la, y atann rezilta a nan men peyi a. Ok. E komisè gouvènman, komisè gouvènman antanke sibaltèn de ministè de la jistis, m pa gen pouvwa ni otorite pou m al rele yon minis pou m di l men ki altènativ ke nou genyen pou nou mete sekirite nan peyi a. M pa gen pouvwa sa. Trè byen. Donk lè sa a, lè sa a, y ap konsidere m lè sa a, bon, e kòm yon tip ki pèmèt, ki frekan pou oze rele yon minis la, pou di minis lan, monchè, men kisa n ap fè? Mwen kontan, m kontan repons ou bay la, paske ou konn lalwa byen, komisè gouvènman, men sa m vle di w la. E 11 an m se avoka, wi. E 11 an m se avoka. Jodi a, ti mesye k ap pale nan radyo, k ap fè deba jiridik yo, tout deba jiridik pou m fè avèk yo, fòk se yon deba televize pou l ye. Exact, wi. Fòk se deba televize li ye. M pare, m pare pou m fè deba sa. Ti mesye k ap siyen, ti mesye k ap siyen rapò kont mwen yo, m ta renmen fè yon deba televize avè yo pandan 4 èdtan. E se yon deba jiridik wi, e pa politik non. Non, jiridik. Sou lalwa, sou lalwa. Lè sa a, m ap montre yo sa k lalwa. Ok, ban m di w, ban m tounen sou sa m t ap di w la. Pou m di w klè, sou lalwa, epòk Jezikri, moun pa t ka fè sa w vle fè. Se sou lagras moun ap fè sa yo fè la a. Donk, e paske bandi yo jwenn gras. Donk, se gen vagabon ki fè ke y ap fè sa y ap fè la a. Donk, la a, nou pa sou lalwa, e sou lagras nou ye. Sou lagras. Si nou te sou lalwa, yo pa t ap ka fè l. Ok. Ou wè, raple w byen epòk lalwa sou Jezikri, ki sa te ye. Ok. Men sa m te vle di w, e ou pa komisè gouvènman avi, men ou, èske w pa gen entansyon pwoteje tèt ou sou kesyon iminite pou ka kandida, paske w ap pase nan kèlkeswa eleksyon nan premye tou? M vle kreye yon entèstis politik pou ou, pou m pèmèt ou reflechi sou sa. E m se yon komisè gouvènman, jou m pa ta komisè gouvènman ankò, peyi a ta gen sekirite ladan l. Djòb m te ka renmen nan peyi m, m ta renmen yon ti djòb jij de pè. swa nan peyi m oubyen Miragwàn, pou m tranche an favè peyizan yo, pou m tranche an favè mas defavorize a. Ou pa anvizaje vin depite, senatè? Depite, senatè? Non, jamè! M ta pito al vann sèl. Poukisa? Poukisa? M ta pito al vann sèl. Poukisa, komisè? Ay wi, ay m te nan palman an, sou ekip mafya, sou ekip fasè, yo chita ansanm y ap manje pentad, y ap manje lanbi. Ok, apre sa, yo fin antann yo kote yo chita a, epi yo antre nan sal dodyans lan, yo mwen y ap televize yo, yo moutre ke moun ki ap defann peyi. Pa okipe yo, se yon ekip blofè. Y ap tande m la a, e m pa pè yo, yo konnen m gen zam nan men m, yo pa ka atake m. Bon, tande, komisè, m ta renmen poze w kesyon sa a pou m ta mande w, poukisa nan lòt domèn anndan Nip lan ou pa tou fè l, sètadi de moun k ap fè biznis, de nèg ki gen kòb anndan Nip lan pou yo kapab fè envestisman, moun nan pò yo, ouvè pò yo pou yo kapab peye ladwàn nòmalman, sa vle di ou t ap yon nèg tou ki gen plizyè wòl pou Nip lan kapab prezante yon lòt imaj kòm depatman. E si w wè Nip lan pa evolye avèk Muscadin, l ap difisil pou evolye. Paske jodi a la, e pa Nip lan non, Gran Sid la. Jodi a la, pò entènasyonal Sen Lwi di Sid la, li fèmen. Alòske machin pa ka debake Pòtoprens, batiman pa ka debake Pòtoprens. Donk, se yon posiblite ke nou genyen pou pò yo ta vin debake la a. Pou ke bato yo ta vin debake la a. Jodi a la, nenpòt komèsan, nenpòt antreprenè, nenpòt òm dafè, li pa pè vin la envesti dè milyon dola ameriken. Paske lè w kenbe, ou te mèt kenbe bò lari a, ou konte 1 milyon dola ameriken, pa gen nèg ki ap vin fouti sou, ki pral pran l nan men w. Paske taksimann yo avèk mwen, komèsan yo avèk mwen, antreprenè yo avèk mwen, òm dafè yo avèk mwen, popilasyon ayisyèn nan avèk mwen. Jodi a m gen alèz tout sou grefye, m gen alèz tout kote. Pa gen kote nèg yo ye nan peyi a m pa konnen non. Popilasyon ap rele m. Yo di m men kiyès, men kiyès, men kiyès, men kiyès. Frè m, m pa di w yon bagay la bon, w pa sezi. Muscadin poko janm fè yon kou rate non. Oh! Ok. Jamè. Depi w fè yon kou, konnen kou a bon. Kou sou li. De ti mesye yè yo, ou wè m pran yo. E la repiblik pa t ap konn istwa yo. Yo t ap tou senpleman absan. Sa k sove nèg yo se yon kout fil, yon kout fil ke yo pran nèg yo nan men m, yo resevwa. M bay wòch epi yo pale. M kite misye pale. E se si lè l pale, mwen wè misye se ko-otè li ye nan bagay la. Ok. Se ko-otè. E se si misye ankò vivan, misye nan prizon. E sa k fè m tounen, m pran direksyon komisarya ak misye. Men sinon, e kote m te pran misye a, m te gentan pase devan komisarya a, m fè yon simidak, m pran pòz m desann, fè sanblan ke m arete misye, men m te gentan pran met tèt mwen pou lòt direksyon ak misye. Paske nèg gang yo, asasen e kriminèl yo, m klè avèk nou, e sa k fè ti mesye k ap siyen, k ap siyen rapò kont mwen yo, nou fèk kare siyen rapò mesye, paske m p ap ba bandi yo chans. M p ap livre nan Sid la, m p ap lage Miragwàn. Nan anmèdeman, nan anmèdeman ke w ka genyen avèk dwa imen yo, ou gen dwa gen difikilte pou w pati wi, pou w aletranje paske y ap fè rapò pou ou. M pa gen paspò non, m pa gen paspò, m pa gen viza. Kote m prale? Ayisyen m ye, m ap batay nan peyi m. M pa reve konn peyi sa yo non. Sa m al chache nan peyi sa yo? Ou pa bezwen viza menm? Non, m pa bezwen bagay konsa. Ok. E Jean Claude e François Duvalier te vil prezidan, ki bò te janm fè nan peyi a? Oh oh. Jodi a la fòk nou batay jodi a la pou blan vin vizite peyi pa n nan tou. Bon, tande non. Ki enterè m genyen jodi a la? Bon, ki laj mwen? Sa m al dèyè Etazini? Sa m pral ka fè? M pral dèyè bat pou blan? CG, ban m di w yon bagay. Ou pa ka kite nenpòt moun vin depite ak senatè oubyen majistra nan Miragwàn, nan depatman Nip. Donk, sa vle di ou oblije enfliyanse pou gen de moun ki menm jan avè w pou ba w plis fòs pou ka regle pwoblèm Nip la. E pwoblèm Nip la ap rezoud, w a byen pè. E pwoblèm sa a, l ap rezoud. L ap rezoud, oke, m kontan. Gen nèg ki p ap ka senatè ankò lòt bò a. Jamè, menm nan rèv. E se si yo konn sa, nèg yo fè dè e dè tantativ pou yo asasinen m, men domaj yo pa kapab. Ki nèg sa yo? Ki nèg sa yo? Ki nèg sa yo, CG? Bon, li pa sekrè pou pèsonn, Nenel Cassy se yon nèg ki fè tout sa l konnen pou l elimine m fizikman nan depatman an. Men domaj ke l pa kapab, e m fini pa fè echèk ak ekip misye a. E lè m nan lari jiska prezan m toujou ap veye misye, se yon nèg ke m ap chache. Nenel ou ap chache l? Oh, ke m ta ap chache l la? M konnen misye se ano l ye. Men sof ke kote l kanpe. W ap chache l pou kisa? W ap chache l pou kisa? Sistèm nan sou minis Eddy Fortuné, epi m pase minis Aly kòm yon minis ki t ap ede m batay, ki te transfere mwen sou Jovenel pou ke m te vin batay pou prezidan an, men m te jwenn akonpayman 100% minis Rockfeller Vincent. Trè bon. M gen minis Bertho Dorcé, san te kache, ki te kanpe avèk mwen timidman, men ou konnen, vya sistèm ke l te ye a, l pa t ka met tèt li, men an prive lè l rele w li di w seze, frape. Ok. Pa pè. Se sa k fè ansyen senatè Nenel t al nan biwo misye, t al ba l presyon, te mande misye pou revoke m, misye pa t pran presyon. Ok? E m gen ansyen premye, m gen ansyen PM Ariel Henry ki te konn di komisè pa okipe moun k ap pale, e kontinye atake nèg yo, frape nèg yo. Misye sèl chèf ki nan peyi Dayiti. On sèl fwa m te pale avè l, e sa l te di m. Ansyen PM Ariel. Donk, enben, konkli pou nou, komisè. E nwit la pral on simityè pou nèg yo, m ap kontinye atake nèg yo a boulè wouj, m ap kontinye fè yo sèk avèk nèg yo. E m mande popilasyon an nan Nip, nan gran sid peyi a, Tigwav, Gresye, rele m, ban m enfòmasyon sou nèg yo, ban m antèn sou nèg yo, m ap atake nèg yo. Pa okipe nèg ki di Muscadin pa ka al Gresye, e pa vre. Valè machin gen nan peyi a, lè m ap debake sou yo y ap konnen. Sanzatann la m gen pou m debake la, m lave lè a sou nèg yo wi. Men fò yo chita bò lari a. Ayè m p ap desann machin nan lè sa a. Bon m ba yo defi chita bò lari a, menm jan yo fè l devan Sent Bènadèt la. Epi yo kanpe bò lari a. M ap debake anba a, m garanti w 2 machin ap pase, 12 nèg anndan, 12 manch long, yo lave lè a. Advienne que pourra, pwen bar. E m di l, e m di l e m ap fè l, e m pa pè nèg yo. M ap kontinye atake nèg yo. Nèg yo pa, nèg yo pa ka pwogrese. Si mwen menm mwen rete an defans, a la defansiv, nèg yo ap fini pa atake m. Fòk mwen an atak, pou m atake nèg yo, pou m pouse nèg yo pou nèg yo pa ka vin la. Paske m p ap lage Gran Sid la ba yo, m p ap lage Okay ba yo, m p ap lage Kanperen, Manis, Chantal ba yo, m p ap lage Miragwàn, Tigwav, Grangwav, Leyogàn ba nèg yo. M gen komisè Apolon, se yon komisè grenn nan mouda k ap batay anba, e m kwè nan misye, m konte sou misye. E san te kache, Leta pa ede misye tou. Mwa pase a, bon, m pa konn si misye ap fache. Se mwen menm ki fè misye kado kèlke materyèl pou yo batay wi. Paske chajè, chajè ki kenbe 5.56 yo. Ou pa gen jiridiksyon, komisè? Kwa? Ou pa gen jiridiksyon? Si m pa gen kisa? Jiridiksyon. E kesyon jiridiksyon an, n ap gen jiridiksyon kantèske nou gen yon Leta ki fò. Jou n gen yon Leta ki fò, ki kraze bandi yo, oke, ki fè, jou Leta a bay pasaj Matisan, w ap tande m, li retire Maryani, li retire ti mesye Gresye yo, fè m konfyans m ap chita nèt nan jiridiksyon m. E se si lè sa a, yo te mèt te di m, e Tigwav gen tèl pwoblèm, m ap di komisè Tigwav la pran responsablite w. Jodi a la son kout. Men pou le moman, se ou menm k ap okipe de tout espas sa. Tout otan ke Leta pa debleye Matisan, yo pa retire pòs piyaj ki Matisan an, m ap atake nèg yo a bouden wouj kèlkeswa kote yo ye a. Mèsi anpil. E mesye woulibè, abolotcho politik yo, kanpe lwen Viv Ansanm tande. Kanpe lwen Viv Ansanm. Jodi an, Viv Ansanm mennen yon goumen ki akouche CPT a. Viv Ansanm mennen yon goumen ki bay PM Garry Conille e pouvwa kote l ye la. Paske n ap raple pou popilasyon an, e kominote entènasyonal lan te di, aprè Ariel Henry, moun k ap vin prezidan peyi a e nan eleksyon pou l sòti. Kidonk, Ariel Henry se te dènye tranzisyon e ke yo pa nan tranzisyon ankò. Jodi a sou fòs zam Viv Ansanm, e Garry Conille vin premye minis. M panse mesye Garry Conille moun ki rekonesan, li pa engra e l ap konnen se zam nou e ke ki mete l kote l ye la. E gon ekip woulibè, abolotcho politik. ki sòti pou yo vin pran woulib sou non Viv Ansanm, m tande ki pral ekri lèt a gouvènman an e ke pou yo vin negosye nan non Viv Ansanm. Ban m di nou yon bagay, Viv Ansanm vle lapè paske nou vle kraze lagè mafya ekonomik yo met nan peyi a pandan 218 an. Viv Ansanm vle lapè. Nou vle negosye, nou vle dyalòg, paske nou vle evite yon gè sivil. Moun ki pa konnen, k ap tande vye jounalis tèt anba, ki kache kò yo aletranje, lach pase yo pa genyen, e k ap vin di yo pa nan negosyasyon. Nou menm lè n mande negosyasyon, se yon gè sivil wi nou pa vle. Se twòp moun, gen twòp moun ki mouri. Gon kote k rive, menm lyon an, gon kote k rive vant li konn plen, li fatige, li konn jwenn yon bèt li kite l ale. E pa tout tan l ka touye. Jodi a tou fò nou konsyan gen twòp moun ki mouri. E poutèt sa nou vle dyalòg. E poutèt sa nou mande lapè. Nan katye popilè yo, chaje jenn gason ki fè inivèsite. Yon ekip nèg, se bal Viv Ansanm ki tire. Se sòlda Viv Ansanm ki mouri, se nèg ki nan Viv Ansanm ki pran bal ki domaje, madanm ki pèdi mari, mari ki pèdi madanm yo nan goumen sa, jiskaske n jete konwonpi k rele Ariel Henry an, rès moun ki rele Ariel Henry an, jiskaske nou jete l a tout alkolit li yo, rès moun tankou André Michel, rès moun tankou Majorie Michel, rès moun tankou Rosemila Petit Frère, rès moun tankou Rosemond Pradel, rès moun tankou Edmond Supplice Beauzile, rès moun tankou Ricard Pierre, nou goumen a fòs zam nou, nou jete moun sa yo, a tout Ariel yo a. Jodi a, Conille vin benefisye sa, batay nou an, byen ke nou menm e pa la nou te bezwen mennen batay lan, men gen erè ki vin fèt bò kote nou, erè yo vin grav, ki vin fè ke Conille vin benefisye batay nou an. Ok? Ki vin fè ke Conille vin benefisye batay nou an. Jodi an, si gon negosyasyon, si wi m di, si gon negosyasyon, paske Leta gen dwa chwazi pa negosye. Leta gen dwa chwazi mennen peyi a nan yon gè sivil. Garry Conille gen dwa fè chwa pou l di bon, fòk anpil moun mouri. Garry Conille gen dwa fè chwa a tout CPT a, yo di bon nou pral fè masak nan katye popilè yo, nou menm nan katye popilè yo n ap gen pou n fè masak pa nou tou. Paske depi yo masakre moun kote nou, n ap masakre moun lòt kote tou. Se konsa l ap ye. Men kounye a nou menm nou vle dyalòg la pou sa. Enben si gon dyalòg se a viv ansanm tande. Mwen egzòte tout moun. Paske lè viv ansanm t ap pran frap yo, menm yon fwa moun nan pa t al leve vwa l nan yon radyo pou l te di negosye a mesye yo oubyen pou l te eseye ede nou nan goumen sa yon fason oubyen yon lòt. Nou pran tout frap nou pou kont nou. Atèl pwen ke nou fè anpil erè nan goumen an, jiskaske e Garry Conille nou genyen, jiskaske e CPT a nou genyen. Men jodi a, si gen yon negosyasyon k ap fèt, e a Viv Ansanm l ap fèt. Viv Ansanm gen yon prezidan, Viv Ansanm gen yon pòtpawòl. Prezidan a pòtpawòl Viv Ansanm rele Jimmy Cherizier Barbecue. Toutotan yon moun ba ou yon videyo kote ke mwen anonse Viv Ansanm dezinye tèl moun, tèl moun pou ki reprezante l nan dyalòg avèk Leta. On moun ou al pase pa anba, ap rele nou sou kote, vin pran pòz zanmi nou, epi ou pral pran pòz al kot premye minis, al kote CPT, pou di w gen kontwòl nou, e ke w pral vin pran pòz w ap vin negosye pou nou, byen konte mal kalkile. Pitit geto a, timoun ki sot nan katye popilè ki fè inivèsite yo, yo k pral negosye pou nou. Pitit geto a, ki fè inivèsite, ki fè etid, ki nan dyaspora, yo menm k ap antre vin negosye pou nou. Si ap gen yon negosyasyon. Nou pa bezwen okenn woulibè, okenn raketè la, oke, vin ap pran pòz e ke ou la e ke w ap vin defann nou. Ankò yon fwa, Viv ansanm li ye, nou vle dyalòg, paske nou deside nou menm nan Viv ansanm pou peyi sa rale yon souf, pou nou kraze mafya ekonomik yo, pou nou kraze mafya politik yo, mafya politik tankou Don Kato, bandi, chèf gang sal. Kounye a w vle mouri pou nou mouri, enben nou menm nou pa pè mouri non menn, e mafya nou ye. Nou pa pè sa non. Men nap ranse, nou pa pè sa non. Men m toujou di sa, moun kap vin touye a, konnen touye lap vin touye. Ebyen l ka mouri nenpòt lè tou. Moun nap moun nap jwe nan tèt yo, voye yo devan pou yo vin mouri an. A e devan nap voye yo pou yo vin mouri. Nou menm nou pral kouri. Konnen n pa konn sak pare nan katye popilè yo wi. Si n konn si n te konn sak pare nan katye popilè yo, nou tap di ann fè lapè a. Lòt bagay ankò, pou moun kap di moun yo kite zòn yo. Bon moun yo nan zòn yo, gen moun ki kouri. Banm di nou, nou pa fè lojik. Si yon moun rete anba Dèlma pa egzanp, nou wè moun nan bwote l kite anba Dèlma. Sèke moun nan di li pa nan, li pa an afè avèk nèg ki gen zam pa egzanp, e sa n ta di. Bon lè l rive malgre sa nou pran moun nan n touye l. Kounye a rès moun ki ret dèyè yo ki gentan wè e sa nou fè kounye a moun sa yo menm yo pral ale. Bon yo gentan wè lè moun yo ale e touye nou touye yo. Kòmsi lespri nou menm. M pa konnen, èske se yon kwomozom nou manke oubyen nou menm nou gen yon kwomozom anplis? Paske nou pa fonksyone menm jan a tout moun. Nou pa fè lojik yo menm jan a tout moun. M pran 2 chen sal sa yo toujou, André Michel avèk Don Kato, ki mete yo devan yo pa nan pa. Gad Don Kato mesye k ap di yo pa ka fè anyen a bandi. Sa w ye Don Kato? Sa w ye? Aprè Ayiti pou jwenn moun lave dosye w nan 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 asasina Jacques Roche. Sa w ye Don Kato? E pa bandi w ye? E pa gang ou ye Don Kato? E wè m pran wè m pran relasyon w menm avèk Kris la, avèk Tèt Kale, san bliye relasyon w te gen avèk Adly nan Vilaj de Dye. Wè m pa menm pale de sa yo. Relasyon w menm ak Adly. Antouka m wè video a gentan sou 12 minit m kite sa la. E m panse ke E m oblije pale. E m ap di pèp ayisyen an, dyalòg la e pou nou l ap bon. Ok? Dyalòg la e pou nou l ap bon. Mafya ekonomik yo pa vle dyalòg. E sa k fè yo itilize yon tchoul tankou Don Kato, ki se yon mafya politik, yo mete l devan, epi vin di ke l pa nan dyalòg. Enben, byen jwe n ap byen kontre, tande. Ou sonje m te di w sa deja? Byen jwe n ap byen kontre. Moun k ap vini yo, se ap byen jwenn, nou menm men nou k byen kontre a. Moun n ap voye vin touye nou yo, se byen jwenn, nou menm n ap byen kontre. Viv ansanm se byen kontre. Pèp ayisyen konn sa l ye deja, kale je nou tande, anba mafya. E gang yo pa gen lòt bagay ke Epi. Ke yo dwe fè avèk yo, se yo dwe remèt zam yo oubyen se remèt zam yo, rann tèt yo oubyen simetyè. Remèt zam nan nan ki fason? Si se Pote zam yo bay, pote zam yo bay lafòs piblik epi rann tèt yo. Panse e kantite zam mesye yo genyen. Gang yo pa gen lòt bagay se remèt zam yo paske jounen jodi an lapè epi dlo pa ka kontinye nan zye polisye yo, dlo pa ka kontinye nan zye popilasyon an, yo fè twòp. E konpòtman ke yo genyen yo sa fè nan peyi a se ak teworis. Y ap boule lopital, yo boule legliz, yo vyole moun, yo vyole ma e e e e yo vyole moun, yo boule e famasi, y ap vòlè e e e biznis moun, yo antre nan biznis moun yo vòlè, epi yo yo fè tout kalite bagay. Yo menm tire sou avyon. Se ak teworis. Ou pa kap te ou moun pa kapab negosye avèk yon teworis tankou Babekyou. Plas yo se prizon, simityè. Y ap mouri. Yo pral mouri. E nou menm nou kanpe an kwa fas a tout otorite ki ap voye mesaj miks, patikilyèman premye minis lan e chèf kabinè li, e nou vle pale de Nesmy Manigat ki fè anpil rankont avèk de gwoup e nan sosyete a ki di ke yo menm yo pa pral nan dezameman e se yo vle pale avèk gang yo, gang yo depoze zam. E yon diskou konsa, yon demach konsa, se yon demach PHTKis. Sa vle di, y ap mande gang yo pou kite moun yo sikile anndan peyi a, epi kou gon pwosesis elektoral ki lanse, epi pou se gang yo ki pral e mete depite, senatè e prezidan. E gang yo fè twòp, e eksperyans ke nou fè an Ayiti, aprè tout sa bandi fè an 2004, 2006, e 2000. Bagay gen abitan, gen kontak, li gen relasyon avèk pifò gang yo, e gang yo nan zòn metwopolitèn nan, li manje lajan yo, epi li renmen avèk anpil ladan yo. Li gen relasyon santimantal avèk anpil ladan yo. Bagay gen abitan, li e manje lajan gang, li gen bòn relasyon avèk yo e li gen relasyon santimantal avèk anpil ladan yo. Anpil, pa ka konte, anpil. Pifò ladan yo. Moun pa kapab negosye avèk yon teworis tankou Babekyou. Plas yo se prizon, simityè. Y ap mouri. Yo pral mouri. E nou menm nou kanpe an kwa fas a tout otorite ki ap voye mesaj miks, patikilyèman premye minis lan e chèf kabinè li, e nou vle pale de Nesmy Manigat ki fè anpil rankont avèk de gwoup e nan sosyete a ki di ke yo menm yo pa pral nan dezameman e se yo vle pale avèk gang yo, gang yo depoze zam. E yon diskou konsa, yon demach konsa, se yon demach PHTKis. Sa vle di, y ap mande gang yo pou kite moun yo sikile anndan peyi a, epi kou gon pwosesis elektoral ki lanse, epi pou se gang yo ki pral mete depite, senatè e prezidan. Jou madi 25 jen 25 jen 2024 la, lè fòs la, lè premye kontenjan kenyen yo te rive ann Ayiti, kontrèman sa moun t ap di se 400, se pa 400, se 200, e nòmalman gen 200 ankò ki dwe rive semèn sa. Premye minis la di li mande gang yo, bandi yo pou yo depoze zam epi pou yo rekonèt otorite Leta. Sa se yon fòm negosyasyon, se yon fòm amnisti ke Premye minis Garry Conille vle bay gang yo. Pa dwe gen negosyasyon avèk gang. Pa gen okenn otorite ki dwe chèche senpati gang yo. Gang yo, sa yo fè nan peyi a, depi 2018, lè yo kòmanse avèk masak Lasalin, sòti 2018 pou rive jounen jodi a, ou gen plis pase yon ventèn masak ki fèt nan zòn metwopolitèn nan. Ou gen tout moun sa yo ki vyole, tout kidnaping sa yo, tout deplase entèn sa yo, e gang yo, pa gen lòt bagay ke, epi, ke yo dwe fè avèk yo, se yo dwe remèt zam yo, ou. E fòk nou dakò Ayiti degringole nan nivo l ye la nan vote fatra. Mwen se fanatik chantè Gracia Delva. Wi, gen yon tan menm yo te rele m Ti Gracia. Wi, jan w tande a la. Kap Ayisyen, Ti Gracia. Kounye a gen moun k ap mande kiyès k ap pale la? Wi, gen yon lè yo te rele m Ti Gracia. Men, wè Gracia depite senatè a, m pa nan malpwòpte konsa. Gracia pa ka depite, Gracia pa ka senatè Ayiti. Klè. Afè bay Don Kato senatè a, pa gen fatra konsa. E nou se sèl peyi ranyon k ap ranmase fatra sa yo, mete yo kòm senatè. Lè m di fatra nan sans politik, le kote politik, le kote artistik, le kote mizikal, la pèfeksyon. Gwo bout tonton chantè, gwo bout tonton atis Don Kato, bon bagay. Gracia Delva, woo, bon bagay nèt, moniman. Bon, Martelly menm menm m pa bezwen pale menm. Martelly, gade, aprè asasina Jean Jacques Dessalines, se pi gwo erè pèp ayisyen an fè, mete Martelly prezidan e yon erè n ap peye. M pa konnen ki lè n ap fin peye l. Se li n ap peye jodi a la. Pòtoprens nou wè gang li la. Men nan mitan tout sa nou pataje, nou pataje 60 milyon pou tanp lan, nou pataje 1 milyon pou gwo pwogram e mach ki te fèt atravè lemond. Nou pa janm pataje sa? Humm tèt chaje. Epi ann ale an Repiblik Dominikèn kote ke gen yon biznis, genyen yon gwo biznis an Repiblik Dominikèn, Ayisyen se machandiz, e se nèg yo, ajan migrasyon yo se tankou se kidnapè. Ayiti si w ap kouri pou kidnaping, an Repiblik Dominikèn w ap kouri pou ajan migrasyon, pou migrasyon. Depi nèg sa yo kwaze w, lapolis tout ansanm, yo pran w, se bwase y ap bwase Ayisyen. Mesye se yon bwas. Ann ale premyèman avèk le gouvèneman dominiken ki anonse jodi lendi a la, apati de jodi a, so rantre Repiblik Dominikèn, kote nou wè ki make entrada a, e avan se te admitido, admitido, e salida. E yo chanje son an, se so yo pral itilize yo, se so menm jan e menm so enspektè yo konn itilize. Mwen, alò son son desizyon ki pran pou regilarize yon pakèt ti detay ki te gen iregilarite nan yo. Mentnan kisa ki enteresan? Chanjman so sa a E wi li pou tout moun men li anonse tou kelke choz paske yo tap panse anndan chanjman sa a travay ki dwe ki alò ki dwe fèt pou anpeche e bandi kite peyi Dayiti rantre Repiblik Dominikèn. Sa yo se vrèman enteresan e yo fè chanjman men banm di nou menm sa m te di. M ap tann avèk anpil presizyon. M ap fè kout fil mwen jodi a la, jodi lendi a, pou ke m genyen plis detay sou dosye tcheke a anba a. Paske, ki sa k te genyen? Te genyen yon ti, yon ti kanpe, gouvènman dominiken an kanpe paske yo di, tan ke yo pa rezoud pwoblèm ensekirite a nan peyi Dayiti, pou anpeche kantite gang ki gen Ayiti fuir e ke yo mouri osinon yo mete yo anba kòd, jiskaske Prezidan Luis Abinader te klè, nenpòt gang, nenpòt bandi ki janbe e ki janbe e Repiblik Dominikèn, l ap pase yon pi move moman pito l kite yo kenbe l an Ayiti. Eben, an menm tan, Sa a se yonn nan pwen ki kenbe kesyon tcheke a. Menm si, ofon, se pa sa l ye. Se diplomasi, se jeu diplomatik lan k ap fèt. E jiska prezan, prezidan Luis Abinader, li pa genyen volonte politik pou ke relasyon diplomatik ak Ayiti a li reprann e nan bon tèm nan, m ap pale de, e pou l ta reprann pou ke tout bagay ta tounen nan nòmal yo, e pou ke gen bagay ki, nou konprann, yo fèt nòmal. E tcheke, Ayisyen rantre, enkli pou gen viza, tou sa, e ekskiz lan se gen yon ensekirite nan peyi Dayiti. Jiska prezan, nou bezwen konn sa, pa genyen posibilite pou yon Dominiken rantre Ayiti. Paske y ap bloke l e l pa, yo pa pèmèt sa pou ensekirite a. Menm si nou konnen, e Pòtoprens lan, li pa Ayiti, nou pa ka rezime Ayiti a Pòtoprens. Ok? Bon, n ap swiv avèk anpil atansyon, nenpòt sa k genyen kòm detay, m ap pote bagay pou nou, m ap vini ak koze pou nou, paske nou la pou sa, nou la pou nou kenbe w enfòme. Mentnan, ann vole nan zòn Maw. Nan zòn Maw, yo anonse yon fenomèn ki se yon fenomèn anpil je, anpil Ayisyen e nouvo vni ki rive nan zòn nan e yo bay pwoblèm. Selon sa ke m aprann, anpil Ayisyen k rive, y ap mete mizik fò, y ap nwi moun yo nan zòn nan, y ap bay Dominiken presyon. Sa vle di, on nèg ki rive, nèg la soti Ayiti, li konnen li te rat pa kaka, grenn nan bounda, an Ayiti, li konprann li ka vin fè menm rat pa kaka, menm grenn nan bounda a, menm 5 segond lan isi a. Enben, y apèn twonpe. Men kounye a, lapenn mwen an, ban m di nou kote l ale. Se paske genyen yon operasyon dechouke Ayisyen ki lanse. Alò, y ap prepare Maw, enben operasyon sa a kapab katastwofik pou anpil Ayisyen. Èske nou la? Operasyon sa a kapab katastwofik pou anpil Ayisyen. Alò, mwen panse ke moman an li rive pou nou repanse bagay yo. Konsèy ke m toujou bay chak grenn Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn, depi w gade w on je enkoni ki rive nan zòn lakay ou, ou pa konnen l, eben fè lapolis konn sa. Paske nenpòt zak malonèt ki fèt, tande byen sa m di wi, nenpòt zak malonèt ki fèt, ou kapab viktim ou menm tou. Paske si moun nan fè yon zak malonèt, e nan zak malonèt la, li fè yon krim, li fè yon bagay ke l pa t dwe fè, tande byen wi, li fè yon bagay ke li pa t dwe fè, ou ka peye po kase a. Paske lè y ap dechouke, lè y ap maltrete, lè y ap sabote, y ap sabote w tou. Lè y ap, lè y ap pase pran, y ap pase pran w tou. Alò, si gon moun ki leve k ap fè yon pakèt malpwopwete, moun ma w, m avèti nou, m anonse nou, yo anonse l, mwen jwenn li, m pataje l avèk nou. Pral gon mouvman, pral gon mobilizasyon, e ou mèt tann Los Duartianos, e y ap rive sou nou. Oke? E nouvo òd la, l ap rive sou nou. Paske, a nenpòt kèl moman, y ap debake pou vin mete akasan nan siwo. Lè w di yon moun, le racisme, li vrèman fò an Repiblik Dominikèn, e gen moun ki ka manke konprann, paske lè w di l, ou pa di l nan yon sans jeneral. Guys, rasism lan tèlman fò Repiblik Dominikèn, Lè touris yo vini, yo nwa, se paske yo an gwoup wi ki fè yo pa viktim. Depi yon touris detache, l son nwa, li detache de rès gwoup la, rès gwoup blan yo, pou yo ta wè yo ansanm. Ou konn jis kilè se paspò l wi ki pral sove l. Se detay sa yo. Guys, se bagay E depi w nwa Repiblik Dominikèn ou sible. Li vin fè ke gen anpil nwa ki agresif lè yo wè Ayisyen tou. Ahan, anpil Dominiken nwa lè yo wè Ayisyen, yo agresif. Men ban m di nou, pa rapò a ti sa n sot gade la, se te bèl derapaj, gwo koze nèt, bagay la te bèl. Bagay la bèl, paske nèg yo, yo chita y ap maltrete Ayisyen, pandansetan moto pafwa yo kenbe yo se moto dominiken. Yo kisa yo fè? Yo vle pran moto yo. Men pwoblèm yo. Yo vle pran moto yo. Se ke depi moto a rive anndan, ou prèske pa ka jwenn li. Enben se, se, se sa k ap pase la. Nèg yo vle pran moto yo. Autre chose, lè yo kenbe yon Dominiken nwa, nèg yo vle ba l yon trètman ke li pa merite. Se pa paske Ayisyen an merite trètman an, men pafwa, omwen nèg yo te ka menm fè ti dekantasyon an, depi w nwa, ou koupab Repiblik Dominikèn. Se grav wi, sa m ap di nou la. Se grav wi, depi w nwa, ou koupab. Bagay la vin fè, e gon mache prese, gon briganday, se kòmsi gon bagay k ap devlope la, e li boule anpil, li boule anpil. E mwen panse, mwen panse, e se pa bagay y ap ka korije jodi a. Sonje m di nou sa, respè ayisyen, n ap genyen l sèlman lè Ayiti bon, lè Ayiti chanje. Men toutotan Ayiti pa chanje, nou pa fè ti moso efò pa nou an, bagay yo p ap janm amelyore. Kounye a, ban m ale nan lòbèy la, ban m ale, ban m al ri. Ann al ri avè m, men an menm tan, e ban m mete sa pou nou. Gen 2 deblozay ki pase la, m pral pataje avèk nou. Se deblozay ki ka fè nou ri, deblozay ki gen leson tou. Genyen yon deblozay nan Santiago, nan biwo migrasyon Santiago kote. Prezidan Jovenel Moïse, 3 zan apre asasina l, 1 li rantre nan kad komemorasyon asasina a, dezyèmman di ak oligat kowonpi, ansasen kriminèl ap mete avèk peyi oksidanto ki te kontribye pou fè lakay prezidan Jovenel Moïse tounen labatwa pou li, ebyen nou vin la pou nou di rezistans lan ap kontinye. Nou pap aksepte pou ke gouvènman sa ki la a, gouvènman krèy la, gouvènman koni an vin banalize, vin penerize demach pou anpeche Jovenel Moïse jwenn jistis. Sa vle di, prezans nou senbolize la rezistans fas a kriminèl ansasen Jovenel Moïse yo. Prezans nou, nou pap bay legen toutotan veritab ansasen Jovenel Moïse yo pa jije. Se vre, gen moun k ap di genyen lajistis amerikèn ki kondane 6 moun. 6 moun lajistis amerikèn kondane yo pou nou se 6 egzekitan ki pa gen de trè grann enpòtans dan lasasina. Moun lajistis amerikèn ki kondane 6 moun. 6 moun lajistis amerikèn kondane yo pou nou se 6 egzekitan ki pa gen de trè grann enpòtans dan lasasina. Moun ki enpòtan pou nou nan asasina Jovenel Moïse la. Moun ke n ap tann tribinal penal entènasyonal pou ke gon tribinal penal entènasyonal ke mete sou pye pou tande ansasen veritab kriminèl sa yo, se son lèzotè, lè kowotè, lè konplis. E kiyès dabò lè n pale konplis lan, nou vle presize dabò ki tip de konplis ke n ap pale. Yon bouda chire, yon bouda chire pa ka jwenn 30, pa ka jwenn 20 a 30 milyon de dola ameriken pou asasine yon prezidan. Sa nou klè ladan l. Yon ti sòlda kolonbyen, yon ti mèsenè kolonbyen, yon ti mèsenè k ap travay pou DEA, pou la CIA, pa ka jwenn 20 a 30 milyon dola pou asasine Jovenel Moïse. Sa vle di, pou nou, nèg yo fin touye Jovenel, makèt yo ap fonksyone an Ayiti. Yo fin touye Jovenel, biznis yo ap mache an Ayiti. Yo fin touye Jovenel, y ap nome prezidan, y ap nome minis, y ap mete konsèy gouvènman. Yo fin touye Jovenel, yo fè òganizasyon pati politik pou yo konsolide pouvwa yo epi pou anterine asasina a. Nou menm, otan ke nou vivan, otan ke Bondye ba nou konviksyon, detèminasyon, rezistans, n ap reziste anfas yo jiskaske lasasina Jovenel Moïse deklannche la revolisyon nasyonal. Paske, kòman n kwè, pa gen okenn kote, pa gen okenn peyi o mond yo asasine yon prezidan l fini konsa. Sa vle di, pou nou menm, moun ki finanse asasina se li k fè krim nan. E se li yo poko tande, se li yo poko jije. Moun ki rasanble lajan, moun ki monte Fantom 509, ki wè Fantom pa bay rezilta, moun ki itilize lapolis, ki itilize laprès pou prepare opinyon, pou prepare sa yo rele, pou yo te asasinen l o pwennvi de lopinyon, moun sa yo se moun yo ki gen de notoryete ekonomik, Se de, se de bòs, se de patwon, se de milat, se de zoligat. Site nou ki moun ba w zam lan, yo di w se pwoblèm ou gen a moun nan. André Michel, Vitelhomme pa mouri, li la. Jeff Golois sot pale avè w la, li nan voice li an. Kantite barikad ou fè l mete. Lè lapolis vini, vin fè travay li pou retire barikad yo. Lè nèg sa yo ouvè kout zam sou lapolis, menm kote a, nou moute sou radyo Zenith nou. Nou kout frèt nan mouda Jovenel. Epi reyalite a ete sa. E nou k kreye gang ki gen nan peyi a. Nèg n ap rele gang yo e nou k kreye yo pou n te destabilize peyi a. Men André Michel nou p ap pale avè w tou non. Nou p ap pale avè w monchè. Ou konnen w gen dèt anvè nou monchè. Ou pè, ou p ap viv alèz. Paske lè w te gen dil a yon moun, ou pa respekte dil lan, kounye a w vin pè, ou konn moun sa ap manje w. Kounye a ou menm kòm lach, ou wè w te nan devan yon tribinal, 2 kout bal tire, ou gentan pran tranble. Ou menm kòm lach, ou konprann mwen, se kache dèyè telefòn ou, fè tweet, ranse. Ou gentan konnen ou gen dèt anvè nou menm, e fòk ou kontinye ret nan peyi a pou vòlè, pou fè kòb, pou voye bay madanm ou, pou voye bay pitit ou, pou yo manje lajan peyi a, lajan mizè pèp sa. Kounye a ou vle mouri pou nou mouri. Ebyen nou menm nou pa pè mouri non menn, e mafya nou ye. Nou pa pè sa non. Mwen nap ranse, nou pa pè sa non. Men m toujou di sa, moun kap vin touye a, konnen touye lap vin touye. Ebyen l ka mouri nenpòt lè tou. Moun nap moun nap jwe nan tèt yo, voye yo devan pou yo vin mouri an. A e devan nap voye yo pou yo vin mouri. Nou menm nou pral kouri. Konnen n pa konn sak pare nan katye popilè yo wi. Si n konn si n te konn sak pare nan katye popilè yo, nou tap di ann fè lapè a. Lòt bagay ankò, pou moun k ap di moun yo kite zòn yo. Bon, moun yo nan zòn yo, gen moun ki kouri. Ban m di nou, nou pa fè lojik. Si yon moun rete anba Dèlma, pa egzanp, nou wè moun nan bwote l kite anba Dèlma. Sèke moun nan di li pa nan, li pa ann afè avèk nèg ki gen zam, pa egzanp, e sa n ta di. Bon, lè l rive, malgre sa, nou pran moun nan, n touye l. Kounye a, rès moun ki ret dèyè yo gentan wè e sa nou fè kounye a. Moun sa yo menm yo pral ale. Bon, yo gentan wè lè moun yo ale e touye nou touye yo. Kòmsi lespri nou menm, m pa konnen, èske se yon kwomozom nou manke oubyen nou menm nou gen yon kwomozom anplis? Paske nou pa fonksyone menm jan a tout moun. Nou pa fè lojik yo menm jan a tout moun. M pran 2 chen sal sa yo toujou, André Michel avèk Don Kato, ki mete yo devan yo pa nan pa oh gad Don Kato mesye kap di yo paka fè anyen a bandi. Sa w ye Don Kato? Sa w ye? Aprè Ayiti pou jwenn moun lave dosye w nan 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 asasina Jacques Roche. Sa w ye Don Kato? E pa bandi w ye? E pa gang ou ye Don Kato? E wè m pran wè m pran relasyon w menm avèk Kris la, avèk Tèt Kale, sanble relasyon w te gen avèk Adly nan Vilaj de Dye. Wè m pa menm pale de sa yo. Relasyon w menm ak Adly. Antouka m wè video a gentan sou 12 minit m kite sa la. E m panse ke e m oblije pale. E m ap di pèp ayisyen an, dyalòg la e pou nou l ap bon. Ok? Dyalòg la e pou nou l ap bon. Mafya ekonomik yo pa vle dyalòg. E sa k fè yo itilize yon tchoul tankou Don Kato, ki se yon mafya politik, yo mete l devan, epi vin di ke l pa nan dyalòg. Ebyen, byen jwe n ap byen kontre tande. Ou sonje m te di w sa deja? Byen jwe n ap byen kontre. Moun k ap vini yo, se ap byen jwenn. Nou menm men nou k byen kontre a. Moun nap voye vin touye nou yo se byen jwenn nou menm nap byen kontre. Viv ansanm se byen kontre. Pèp ayisyen konn sa li deja kale je nou tande anba mafya ekonomik ak mafya politik ki pa vle lapè. Nou menm nou vle lapè paske nou vle kraze tèt lagè mafya ekonomik yo. Nou.